a, pa gen dlo, apa n pa al nan dlo, sa k pase? Mwen m pa santi m byen non mwen, paske tèt mwen ap fè m mal. Oh oh, e ou menm? M pral dèyè l, wi, pa gen pwoblèm, m pral dèyè l. Bon, ben ok, kòm ou kwit la, m ap vini, m pral achte yon bagay pou m ka prepare l pou nou. Dakò. Enben ok, dakò manman. M ap vini, wi. Wi. Dakò. M al dèyè dlo a, wi. Enben ok. M ap ka al avan m paske m santi tèt mwen ap fè m mal. Dakò. Kèt mesye. Jodi a se jou pa m li ye. Ti medam sa yo m konnen nan lè konsa yo konn toujou pase pou y al nan dlo. M tande gen kadejak, gen kadepyè, jodi a se ka pa m li ye. M ap tann lè l pase la pou m pran sa m ap pran kanmenm. Kèt! Oh, men. Ey, bèl moun! Fè ti kanpe pale w, silvouplè. Ah, se pa dat m konnen m ap veye w. Jodi a la, byen jwenn, byen kontan. Jodi jodi, de mòn pa kontre, men de van kontre. Sa k gen ankò? Sa k gen ankò? Ou konnen, se pa dat m gen bezwen pran yon bagay nan men w, m pa janm ka. Jodi a la, nou kontre. Apiye w. M di w apiye w, ou pa vle. Mache! Apiye w la. Epi gade, ou byen dous wi, e w ap fè fòkè. Depi w di moun sa m ap touye w. Fout mache w ale! Ale! Kot dlo a? Kot dlo a? Sa w genyen? Ou gade yon tenten mesye. Sa w genyen? Kisa w genyen? E kote m pral pran dlo a nan mitan moun? Esplike m, kisa k pase w? Kisa w rankontre a? Mwen pa vin ansanm avèk dlo a. Kòman w fè kadejak sou ou a? Ki moun ki fè w sa? Ou pa rekonèt moun nan? Oh! Ki oh! Ou pa t gentan rive nan dlo a? Nan wout la? Kounye a sa w fè ou menm? Sa m te ka fout fè? Sa m te ka. Kòman l fè kadejak sou ou a? Ou tifi? Bon pa tifi epi l fè kadejak sou ou. M pa konprann sa w ap di m nan. Men menm si m pa tifi. Hee gade sa. Hey genlè e sou blag wi. Ou pa t al pran dlo a? Tifi a deplase l parèt ou fè kadejak sou nou. Ou pa tifi ou moun nan pran w bagay. Moun nan m te fout ba li wap vin di moun nan pran bagay la m te ba li. Hey bon enben gen e mwen ki te fèl fò sa e sou mwen ap rele fout la gade yon istwa. Sa fout tèt fè mal ou te genyen. Hey bon enben si mwen m kwè m pa bon sa ka ou gen dwa al pran bagay pou man kòman moun nan fè kadejak sou ou moun nan pran yon ti bagay wap di konsa l fè kadejak sou ou. M te ba li èske m te ba li? Ou gen dwa pat ba li epi l deside l pran. Hey bagay sa tèt chaje. Oh, sa e pa bokit Stacy t al nan dlo a, sa k pase? Wi manmi. Oh, kòman? Sa k pase? Mwen vle avèk ti yon pakèt bann bagay, m pa ka konprann ni tèt li ni pye l. Sa l di la? Sa l di la? Yo fè kadejak sou li kòmsi l al nan dlo a. Oh, kòman kadejak la? E sa, e sa. Stacy? Li vin la, l ap kriye, lè m mande sa l gen, li di m se kadejak yo fè sou li, lè m mande l kiyès, li pa ka di m kiyès. Kòman kadejak la timoun? Nou genlè pa konn sa k rele kadejak. Stacy di m sa k pase an. Kòman kadejak yo fè sou ou a? Kiyès moun ki fè kadejak sou ou a? M pa konn jwenn bwè nan non. Kòman w pa konnen l lan? Sa vle di ou pa rekonèt li, ou pa t janm nan okenn pale avè l, li fè kadejak sou ou? Kote l rete? Franchman, m pa konprann bagay sa. Pou m voye Stacy nan dlo pou yo fè kadejak sou li, m p ap ka gad bagay la konsa non mwen menm. Demen si Dye vle oplita, m pral kote jij de pè an pou m wè sa k pase. Kriye, men mwen m twouve sa trè dwòl. Stacy pale avè m, di m sa k pase w la, paske m pa konprann. Dayè se ou sa rive, se ou k pou esplike m sa k pase an. Esplike m byen pou m konprann. Kòman w pa konprann nan? Men li pa konnen vre paske se yon timoun li ye, li pa konprann sa yo fè l la. M sezi, ebyen oke, m p ap gade sa konsa non, demen si Dye vle m pral kote jij de pè an pou m fè arete jenn ti bway lan. Stacy pou montre m, pou montre m jenn ti bway lan, pou m pran l pou m al nan komisarya avè l pou jije l kòm kadejakè. Dakò. Byen oke. Mwen menm m pa ka konprann bagay sa non, m pral nan tribinal la pou m konn sa k ap fèt paske m pa ka voye pitit mwen nan dlo pou yon ti vakabon san m pa rekonèt ti vakabon an pou l fè kadejak sou pitit mwen, sa sa vle di? Rete, ti vakabon sa genlè pa konn sa k rele kadejak, kadejak peye chè, mwen menm m pral nan tribinal la, m ap sòti m pral nan tribinal la, ann ale pitit mwen. Oh, sa se biza. Waw! M gen ti bèt sa yo la. Manke zèb pou m bay ti bèt yo wi. Yon jij pa yon jwèt. Lè nèg kòmanse gen kòb vre mesye. Depi se jij de pè yo gon fason yo ye. Mwen m pap pran kòb malere pou granmesi non. Esa viejita millonaria. M pap pran lajan malere pou granmesi non. La mwen wè pa gen anpil fò m achte de twa ankò wi pou m peye fè sa yo pou mwen. Bagay yo koumanse yon ti fason nan menm la wi. Mesye oh! Ya pa gen danje. Fò m peye bagay sa yo. M pa ka kite bagay sa yo konsa menm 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 non. Non m pa ka konprann bagay sa mwen menm. Franchman bagay sa yo kap pale anpil konsa. M pa ka gen pitit mwen kòman w ta vle m gen pitit mwen m voye l nan dlo epi pou vakabon fè kadejak sou li. Hey m pa ka konprann bagay sa menm mwen menm menm non. Oh m twouve sa biza. Bonswa. Bonswa. Kòman nou ye medam? Byen ou menm? Anfòm. Se ou k jij lan? Wi, se mwen ki jij la. Wi, yon bagay, yon aksyon ki pase m yè, m pa ka konprann aksyon sa, m twouve sa biza. M gen yon demwazèl, pandan m voye demwazèl lan nan dlo, m tande gen yon jenn gason ki fè kadejak sou li. Mwen menm, m twouve bagay sa dwòl, kòm se ou jij nan zòn nan, m vin abòde w de sa pou wè si w ka fè mwen pouswit. Kòman kadejak la? Nan zòn nan pa ka gen kadejak pou bagay sa pase? Wi, tou. Dèyè an la, dlo an ye, m voye l nan dlo, yo fè kadejak sou li. M pa ka konprann bagay sa. Bagay sa tèlman fè m mal, menm dòmi m pa ka dòmi, paske ou wè pitit mwen, m pa jwe avèk pitit mwen. Pito yon moun fè m yon bagay ki mal, li pa fè pitit mwen bagay mal. E, enben kisa m fè pou nou la? Nou, èske nou konèt moun nan k fè kadejak la? Nou konn wè l, men se pa yon moun kòmsi nou abitye avè, nou konnen, nou wè l. Yon ti nèg cheve, yon ti djed, yon ti dejwe l ye, jan stil li ye a, sa yon ti tèt rabòday. Kisa nou vle m fè pou nou la menm? Non, m vle w ban m jistis mwen touswit, paske m p ap ka gade bagay sa konsa. Menm mache, pitit lan pa ka mache, m pa ka gade bagay sa konsa mwen menm. Nou rekonèt ti dejwe a k fè bagay la? Nou konn wè ti dejwe, nou konn wè l nan zòn nan, men se pa yon moun nou rekonèt vrèman, kòm. Nou pa konn non l? Non, nou pa konn non l. Men, m ka pa ka fè anyen pou nou, kouman m pral fè arete yon moun san m pa konn ki moun li ye? Bon, men n ap mande enfòmasyon. Li nan zòn nan souvan. Li nan zòn nan li ye, li nan zòn nan li ye. Genlè, jan m wè an, genlè nan zòn nan l ap travay. Bon, antouka, kòm yon jij de pè, m panse m pral mennen ankèt pou m fouke vakabon an, pou m fè l peye sa kòmsadwa. Men nou pa vin avèk kèk ti kòb la menm? Oh, jij lan, non, nou poko. N ap vin ak kòb lan. Nou konnen travay sa se travay lajan li ye. Men fò w poze w. Paske nou konnen se ou menm ki ka fè yon bagay pou nou, nou pa gen lòt jij, nou pa gen okenn kote pou n ale, se ou nou konnen. Nou bezwen yon jistis touswit. Aprè midi a menm, m ap rive nan biwo a, m pral fè polis yo arete misye, mare l kon krab mennen ban mwen pou m ba nou jistis nou. M ta kontan sa wi jij mwen. E m konte sou ou. Men konbyen ane timoun nan gen yo fè kadejak sou li a? Timoun nan 16 an. Ah! Sa son krim. Wi, yon krim. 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 Pa gen pwoblèm. Sa fè mal anpil. Enben, medam nou mèt ale, mwen m ap gade ti bèt yo la k ap manje. E n ap ale ankò. Ebyen ok jij la, pa dòmi sou sa non. N ap jere sa. Pa dòmi sou sa. Ok, ok. Dakò. Mesye, hey, m p ap ka gade bagay sa konsa non. Istwa sa. Kounya pou moun pa ka mache nan zòn, timoun ap mache pral nan dlo pou yo kenbe l, yo fè kadejak sou li. Sa pa ka rete konsa non. Sa m pral fè la, m pral nan biwo a epi pou m voye arete sanzave a. Kisa pou m fè? Fout li anba kòd. Li a tou deja razè deja la menm. Ti bèf sa yo m bezwen yon 4 ti bèf pou m met avè yo ankò. Men kisa m ap fè m ale?